Ton Kanni, ou wè m pale papa m di l pa al nan Bsap, ou wè l toujou ale. Bon, ou konnen bagay yo deja bit mwen. Ou konnen m toujou la pou ou. E ou wè m ba w anpil konsèy. Ou wè dènyeman m t ap pale w de afè fanm, de sesi. Mwen, ou ka fòse bouyi janbe dlo, men ou pa ka fòse l bwè dlo. Men, nou genlè panse Bsap la se yon ti bagay piti li ye. E pa nenpòt bagay non, se yon antre prezidansyèl li ye wi. Se pa nenpòt moun ki ka tire Bsap la la non. Enben papa, e pè m pè, e pè m pè. Ah! M granmoun, m mouri lè m vle wi. E pou laj ou wi. Bsap la se yon bagay ki bon pou nou la wi. Kouwè, gade tout jaden sa t gen la, tout bagay gen la, gen la. Vakabon pa ka vin koupe pye bwa, vin fè anyen, vin nan a nenpòt bagay nan pò, ni nan dwàn, nan fè bagay non. Bsap la e pou sa l la, se yon bagay legal li ye wi. E, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. E, Kanje, eskize moun yo de tout reta nou fè yo, dèske nou pa t janm ka pote. Ah, kounye a men tande n ap pale. Nou gen kamera sou nou. Eskize moun yo. Mesye, oh, m pa janm wè ti misye ap filme bagay yo non. Eskize moun yo ki ap gade nou, fanatik nou yo. Gade yo k ap gade nou. Mesye! Y ap gade nou la. Epi pou moun yo wè m a gòl zam sa nan men m. Papa, ann mande padon. Enben, mande moun yo padon non. Bon, mezanmi, tout fanatik yo, m ap di nou, eskize nou lefè ke nou gen kèk tan nou pa lage epizòd yo. Bon, nou pral lage nimewo 4 la la, n ap travay pou nou, n ap mande yo pou yo abòne, nou, pataje, like, epi fè kòmantè dèyè l, pa vre? Enben papa, fò bay vag nan Bsap la. Tou di moun yo pa pòse chèf kounye a. Bay vag papa. Si yo pa abòne, m pral fout pran kote yo ye a. Ni Ozetazini, Gwadloup, Jamayik. Bon, te m di w yon bagay. Ou wè pandan w di w pral pran yo a, bon avan yè la yo tiye yon pakèt nan nou. Nan nou? Wi. Oh. On sòlda k mouri, 4 sòlda, 5, 6, 7 sòlda mouri, nou pa pèdi batay pou sa non. E wè, anpil banm di fanatik yo yon bagay. Fanatik yo, se lòm pa di k la. Ok, non atis sa se Kanibwa. Gade, a nenpòt moman, m swete tout moun nèt lè nou sot nan travay nou, nan aktivite. Wi. Nou pa gen 2 chanèl pou n al pouse. Bay non chanèl la. CM Production. CM Production, se sèl chanèl k ap pote plezi pou nou. Epi pa bliye Sove Lanmou. Al ba nou ti dwèt la, ba nou ti love la, ba nou tout bagay nèt. Ba nou love la. Yes I. M pa bon ditou non pitit. Dat sa pou papaw poko vin toujou. Papaw pa gen telefòn ou ta rele l. Apre sa Jojo menm, ou konn e patnè m ou ye baz. Pi devan menm m pa ta renmen w trayi m non baz. Paske nou leve ansanm Jojo, nou pase mizè. M pa ta renmen w trèt mwen pi devan non baz mwen. Kòman trèt la menm? An, ou di sa pa ka tire yon chiko konpè? Mwen menm tonnè boule m sa pa ka tire. An, m a fè w dwòl Jojo m tande. Mwen menm. Oh! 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 Vin pale w konpè, vin pale w! Men, men, men. Papa m te, papa m plen kòk, jodi a m jwenn yon ti boulèt. Papa plen kòk, jodi a jwenn yon ti. Wi, wi. Jan avèk papa plen kòk. Sa gen la Diane? M pa bon ditou non pitit. Dat sa pou papaw poko vin toujou. Papaw pa gen telefòn ou ta rele l. M santi m anfòm menm. Sa w santi menm? Tanzantan m santi yon bagay ap bat mwen nan lestomak epi tou m wè yon bann bagay devan m. Kòman w wè yon bann bagay devan w la? M pa konn sa yo ye non pitit. Bon mwen m ap gade la m pa wè anyen w wè yon bann bagay devan w. Ou pa wè yo di w men yo la wi. M pa wè anyen, m ap gade m pa wè anyen. Wi fè vit pou papa w vini m pa ret la ankò. Pa depi talè a e je fèmen m rete. Depi m ouvè je m wè bagay yo devan m. Bon m pa konn sa k pase papa m tou non. Dat sa l poko jan rantre l pa konn fè tout tan sa deyò. Bon, menm Bsap pral moutre yo ki fè n chofe. Paske nou menm nou la, nou pa la ni pou fè moun abi, ni pou fè moun mal. Nou la pou pwoteje peyi nou, pwoteje anviwònman, epi kontwole tout sa k gen nan peyi a, tout sa k bare posib pou nou mete yo sou lòd. Men, daprè sa m wè k ap pase kounye a la, bagay yo anvi chanje faz. Olye m te nan opozisyon 2, m pase nan opozisyon 10. M pran pozisyon 10. Pase m sou taktik. Ou konprann sa m di w? M sou konba. Ay! Bon. Men ti wo wi, pase m gentan prepare tè pou ou la. Pou mwen, ou ta bezwen m lage w pa nan mwen, ou p ap konn sa m santi. E mwen ki pou di w jan m santi m. M santi souf mwen prèske koupe. Tanzantan, bagay la pran m anba. Bon, si e sou mwen zonbi a rantre, m pa konnen. Oh, kòman zonbi a antre sou ou? Te konn te di w mwen wè a zonbi a. Ou te wè zonbi a te kou, ou pa ka di zonbi a antre sou ou? Jan m santi m la pitit, te kòmsi m gen nenpòt 5 zonbi k ap bat mwen sèl kou. Oh, bagay sa yon bagay m pa ka konprann. Ou gen rezon di se nan kò w pou m ta ye, pou jan w santi w mwen pou m ta konn jan w ye, paske mwen m pa konnen. Afè bagay w ap di zonbi gen lè antre sou ou a, pa repete bagay sa ankò. Tèlman m santi m pa bon, epi m ret on pwen pou m endispoze la, pou m trepase. Oh oh. Bagay sa yon bagay ki dwòl, papa m menm dat sa pa m pa janm vini. Gen moun ki wè nou, yo panse se zam nou kenbe nan men nou sèlman. Bsap pa kenbe zam nan men n sèlman, nou travay latè tou. Gon seri de moun ki kite pwovens y al Pòtoprens. Moun sa pa ta sipoze Pòtoprens. Hein? Se tè pou yo te rete lakay yo ap travay. Konprann? E sa k fè nou menm, nou menm Bsap, nou pa bay pwoblèm nan peyi a. Nou ede malere malerèz, epi latè, nou travay latè e nou pwoteje anviwònman nou tou. Ou konprann sa m di w? Mwen menm m sove lanm. Si m ta kwaze dèyè yon nèg ap koupe pye bwa, ou konprann? Koupe pye bwa k ka ede peyi a, m ap arete w. Li te mèt se mwen konpè m kanni bra. Pase m konn misye renmen koupe bwa anpil pou l fè chabon. Chè, jan peyi a ye la, nou pa antre nan baryè yo, gade Djenèl kite, li pa di l kite baryè a tou ouvè, hein, kite baryè a tou ouvè. Bondye, m pa konn moun non pitit, epi papa poko janm vini toujou. Men fò tann Diane, e malad ou malad? Talè papa m ap vini, fò tann. M pa konn sa k pase non, l pa konn fè tout tan sa deyò non. Non, m pa kwè sa m wè a e sa non. An an! Wa di e ti demwazèl la menm wi. Gen dwa e li menm. Talè, talè. M pa kwè sa m wè a e pa sa. E pa ti demwazèl sa k nan lakou lakay mwen an la a? Ti demwazèl e di moun sal mwen ye a? Alon kaka, anben m pral parèt pou m ka wè si e li menm tout bon vre. A kounye a la m chèf kounye a la, pa pase l konnen e parenn ti nèg mwen an li ye se zanmi, li konnen m pral nan ransè a mouda l. Pase mwen menm m wè chèf la avan, m wè peyi avan tou, m pa moun k ap kraze peyi. Wè wè mayi sa la, m gentan prepare tè pou li la. Konprann? Papa! Sa k pase Diane? Ou konnen papa m deja? Non, m pa rekonèt li. M pa rekonèt li. Sa k pase nou fon ti chita la? Wi. Bon m di w non papa. E zanmi m nan m konn ap pale de li a. Ah, e li ou konn ap pale, ou konn ap di lè w pral dè dlo. Wi. Li konn nan wout la ap tann ou an? Wi. Ok, m byen kontan wi. Sa vle di se yon pwoblèm li genyen la, li esplike m sa. E zanmi m li gentan ye, m pa ka kite l pou kò l. Ban mwen non. Kounye a mwen di l konsa, sa l gen an papa m ka rezoud sa pou li epi m mennen l la. Sa l gen konsa menm? Li di m l ap pede wè zonbi, zonbi ap mache dèyè l. Bagay. Li pa alèz. Kòmsi w ta di yon zonbi yo voye dèyè l. Enben, li konn jwe granmoun? Ou konn jwe granmoun, demwazèl? Non, m pa konn jwe granmoun non. Oh, e fini zonbi ap kouri dèyè w, sa e gwo bagay li ye wi. An an, an an, tèt chaje. Li chita la ansanm avè m. N ap tann ou, ou potko vini, l ap di m yon bann bagay devan je l, mwen m pa wè yo. Gen dwa, gen dwa wè demon lakou a, ou konnen lakou sa, yon lakou granmoun li ye. Yon lakou granmoun li ye, papa men l pa an afè a demon lakou a. Non, men sa vle di, depi w wè, depi w wè li vin la, l ap wè bagay pase devan l. Sa vle di, ou konn lakou a, yon lakou sèvi li ye. Bagay yo gen dwa te deyò y ap antre. E je l tou tonbe sou yo. Ou konprann? Men mwen m pa konnen sa k pase, sa k pa pase. Kounye a sa w te vle m, kijan w te vle m ede l pou ou la? Oh papa, bon konn sa w konn fè kòman m ta dwe ede l? Vre? Anben e. Li malad, li malad. Ou ap fè travay pou li? Ou konnen gen de bagay ou pa pale devan timoun, gen kesyon pou m poze l, m pa bezwen konnen pou mwen tande l. M ap fin fè rès pawòl la avè li pou l ka vin byen ban m detay yo. Ok? Ok, papa. Dakò. Dakò. E, m ap travay latè, e, m ap bay sèvis nan peyi m. Hum! M ap wè sa k pou deranje m. E, Kanje! Pati la, m pral nan jaden. Kanje! Papa! Vin ba l ou. Avanse! Mwen m pè bagay sa yo mwen. Ou pè ki bagay ou pè a? On dyab li ye pou ou? M pè bagay sa yo mwen. M di w bagay Bsap sa pa foure kò w ladan. Ey! Kanje, si w bese m eklate on lavalas rara avè w, pa pale m de radòt konsa non. Sa w panse de Bsap la menm? E pa sa. Ou wè m fè kòmsi m pa konnen w. E mwen menm ou te voye dlo nan figi m, ou te di m nèg sal la. E mwen menm menm. A di wè mwen menm, ban m chita m ka pale avè w byen. Ou ka byen konprann sa m pral di w la. Wè mwen menm, e mwen yo rele lòm pa di a. Nèg ki pa manyen anyen frèt la. A wè jodi a. Ou wè, m di m pa konnen w. Èske w rekonèt mwen? M pa konnen. A bon, ou pa konnen m, bon, sa w vin fè la? Oh, Guy, ou mennen m yon kote. M vini wè si w konn sa w konnen. Li mennen w kote. Trete m vit m al lakay mwen tande, sinon m ap rele Guillaume m di l sa, wè m pa vle di l sa. Ki an, w ap rele l Guillaume pou di l sa? E mwen nèg sal la, men sal la wi. Enben ou pa t sal vre? Mwen yo te pral benyen an wi. Wè, m ap, wè, bon men di l sa. Mwen di Guillaume sa. Guillaume! Hey. Lè w rele Guillaume, e Guillaume k ap trete w? Si m vle trete w, m ap trete w. E pa w ap ban m presyon. M pa ba w presyon, di m mèt. W ap ban m presyon kounya? E ou k di m mèt di Guillaume sa, m t ap rele l m di l sa. Anben e pa Guillaume pa ka fè. E li k mennen m. Guillaume pa chèf. Makout fini deja. Bon pa di m rele l. M pa kwè w te konn, m pa kwè w te konn ou te pou fè sou Duvalier. W pa ka ban m presyon. M pa ba w presyon. Yon sèl bagay m di w konsa, mwen menm, pou m ta trete w la, fò w ta mande m padon 7 fwa. M ap rele Guillaume pou m mande w padon 7 fwa. Ebyen, de tout fason, kite m di w yon bagay. Wè apa w tande yo di tou kenbe sa. Pran sa kòm yon leson. Wè lè yon moun wè w nan lari, li rele w. E nan zòn nan w rete, ou konn wè l, li konn wè w. Konn kijan pou w pale avè l. Frè m te konn w misye m pa t konn w lè fini ou pran bon. Ou pa te renmen w te sal vre ou vin met mo sou moun nan figi. An ou te wè menm te sal, anben wè mwen menm, wè m ap trete w. M pral wè si w ta renmen, m pral wè si w renmen viv vre. M pral trete w la. Wè a sa m pral trete w la, se yon bagay sal l ap ye. Kounye a si w renmen vi w, swiv mwen. Si w renmen, si w vle wi mwen m pa fòse w non, si w vle. Bon se bsap la se yon bann se ouligan kap touye moun nan peyi a, kap vide moun atè. Pè m pè pou ou. Si w wè bsap se kou yo antre anba fal yo wi, se yo k pou ou wi, se yo k moun paw, se yo kap travay pou ou wi. An wè w chita la ba. Gade, m pral nan jaden an la wi. An ou pral nan jaden? Enhen, m pral. E mayi sa, sa w ap fè avè l? M gentan prepare tè pou li la pou m plante, pou m fè kòve, m pral gad si nèg yo pike tè a pou mwen. Nan sa di w, ou konprann, m ap sòti. M ka poko ap antre. Pran sa w achte yon bagay pou manje. Si w vle, mwen m pa fòse w. Si w pa vle, pa. Si w vle, men bay fas ou nan baryè a la. E la, e li ba, fè bak demwazèl, kanpe la. Kanpe la. Retire bagay nan pye w. Jan m wè a sanble lè w pa janm ret konn ret pye atè kòm yon moun pwòp ou ye. Gade tèt ou dwat konsa. Ah, wè menm. Gade men sa ki pral trete w la, men nèg sal la. Ou tande? E li ki pral trete w. Met tèt ou dwat. Nan non Bondye, nan non lèsen, nan non lèmò, demwazèl sa a ki te fè yon radiyès avè m, m te voye chache l, li vin jwenn mwen. Enben, jodi a, m trete l. Nan non tout dyab mwen yo, nan non tout Afrik mwen yo, m trete w. Jodi a la, e mwen ki trete w, oke? Wè m, men men sal la, e li ki trete w. Apre de jodi a la, lè w wè m nan lari kounye a, w a retire chapo w nan tèt ou pou w salye m. Ou mèt ale wi. Tande sa m di w? Nenpòt moun ki vin la, yo mande pou kòmandan an, di kòmandan an pa la. Mwen, m ap tou soti tou. Mwen, m pral achte bagay m manje. An, ou pral achte bagay pou manje? Wi. Mesye, gade yon gòl bagay nan men papa m. Oh, ou poko wè anyen toujou? Sa e pa bagay ilegal non, se bagay legal ki nan men m la. Kanje! Met mari a dèyè mwen. Nan kizin nan pou m mete? Wi, wi. Pou poul yo a pijon an pa manje l. Kyèt! Bon, m ap sezi sa la, l ap degrennen la wi. Ay! Nou menm, nou menm Bsap, e tout jan de bagay sa nou kontwole. Giyou! Giyou! Pa fè moun abi. E bay nan bay maskreti nou ale. Hein? Ou m wap bay solèy. M tap vire yo. Men papa, ann soti non. Mwen gentan ap rele tchò la. Anben ann al non. Wal bò kot dam nan anndan, ki fè marinad. E pate m ap manje mwen. Degaje, degaje. Oh, gade. Mwen pa wè la. E wè sa? Papa, ki jan w fè bagay la? Kot papa? Li fè dèyè m pa konn kote l ale non. Ou pa m ap travay pou ou, l pa menm rele m menm pou m chita kote w la, e mwen ki te mennen w la. Genlè gen yon sèl bagay, si m konnen m te fè l pou kò m. Ah, gon bagay m pa konprann ou la, papa m kache m yon bagay. Sa l ye la? M pa konnen. Zanmi m wi, ou panse m t ap kache w anyen? Non, paske jan m wè, lè w wè papa m, papa m wè w, m wè nou toulède a etone a, humm. E sezi m sezi ki m pa t janm panse e papa w ki te gangan. M konn wè moun mesye sa nan jaden an, men m pa t janm konn se papa w. Ah ben ok Diane. Bon, pou e zanmi m wi, kisa m t ap kache w? E ou wi ki mete m an vi la. Si e pa ou, ou pa konn konbyen pwojekte yo t ap gentan voye sou mwen. Ben ok madanm, vini an sa fè nou prale? M prale. Bon madanm. Jan m wè a la, genlè nèg yo fin pike tè a pou mwen wi. A yon bon gwoup nèg ki travay. Nèg yo travay anpil, ou pa yo fini vre. Ah, m ap ba yo ogmantasyon. Malere ki vle viv, ki p ap kite andeyò al Pòtoprens al touye moun. Hein, al met ap bay moun pwoblèm Maryani fè w pa ka peyizan peyizàn pa ka vann ba yo Pòtoprens. Ak gen menm yo ye. Ah, konnen menm. Poze, mwen m pa renmn w. W ap byen pase. Ki bò m ap byen pase sa? Bon, m pa janm wè w menn. Monchè m ap gade 100 pran menn. Bagay peyi a pa ofri nou anyen non baz. Humm. Di sa fò wi baz. Pran. Ah, ah, ah. Akoz de Ariel sa papa. Peyi a pa ofri moun nan anyen menm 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 menm. Bon papa men nan Bsap li di l prale. Mwen m tèlman pè pou papa m baz. Li pa t di w sa? Papa w pa fè nouvèl? Li pa t di w sa? Li te di m sa men m panse sou blag menm. Men li pa fè nouvèl. E pa de Bsap yo pa touye la non frè. Mwen m te m pale papa m frè m. Si l ta kòmandan se vre. Mwen m ap degaje m nan bouk lan vre. A vle di e kòmandan m ap ye tou. Men mwen m pè la papa. Se senpman, ou mèt gade sa la. Mèt gade sa la, yon ti lapli ta bezwen la. Si li yon ti lapli la, jaden l lan ap byen pase. A, mwen m wè jaden m lan la, m te bay pike l. Monchè, m wè jaden m lan anfòm anpil. Jaden m lan bon. Ooh, mesye, nèg yo ban m bon sèvis wi mesye. Ban mesye linèt la. Oh, oh. Sa e pa konpè sove. Fanny, e mwen wi. Alon kaka mesye. M poko janm sezi konsa non. Ah, sa w wè a se sa papa. Premye fwa m sezi konsa wi. Ah, ou pa benyen sezi konpè. M te konn pale w de sa deja, ou pa benyen sezi. Menm nan jaden ou ye konpè sove. Oh. Bon, ann prese la menm. Vin non, vin non. Sa fè lontan n pa wè. Ah. Monchè, m ba w lamen e pa paske m fè w konfyans non. Oh. Non, tonnè boule m. Kòman konpè? M pa fè w konfyans. Mwen menm ou konnen mwen e peyizan m ye, m kwè nan travay. E mwen menm? M pè anpil wi menn. Ou pa pè pou li? Bon di konsa se kòmandan w ap kòmandan tou, ou pa pè pou li monchè? Aprè sa Jojo menn, ou konn e patnè m ou ye baz. Pi devan menn m pa ta renmen w trayi m non baz. Paske nou leve ansanm Jojo, nou pase mizè. M pa ta renmen w trèt mwen pi devan non baz mwen. Kòman trèt la menn? Paske Yoyo menn, e de bon zanmi nou ye baz, nou grandi ansanm. M ret kwè ke Si tout fwa m ta gen, m ap toujou fè avè w. Men kòman fè e 30 ou met nan tèt ou? Non, m di w sa menn, m di w sa baz. Ah monchè. Bagay sa p ap janm rive mwen, e tankou de frè nou ye monchè. M pa ta kwè w ta trèt mwen pi devan baz. Men poukisa m pral trèt ou a? Gade m ap manje pate a la, m chache w, m chache w pou n manje l ansanm. Men poukisa e ide sa w met nan tèt ou menm? Non, mwen m di w sa baz, m pa ta kwè w ta trèt mwen. Non plis tou sa p ap rive tou baz. Men, ou genlè gon bagay w ap kache m tou menm. E pa, tande, konpè, e pa di m di m pa di w, ou di e ou menm, e peyizan w ye. E pa di m di w pa peyizan. Mwen menm, ah. Konpè vin pale, ann ale nan lafè sa, ann ale. Anben. Ann vin, ann ale pou n ale pi vit. Ah, se mwen w ap fè bèl travay la wi. Non, e pa anyen non, m jis di w sa. Ah, ah genlè ou k ap trèt mwen monchè. Pase jan w ap pale a la, se yon bagay m pa ka konprann menm. Aprè a menn, m wè pate sa menn, gen lafarin yo fè l yo. Ah, machann nan manke met yon ti sik ladan li menm. Konpè, e jan wè m di w la. Mwen menm m konnen depi oparavan, nou zanmi lontan. Nou tèlman zanmi konpè, ou fè pitit ou ban m batize l. Oh, natirèlman monchè. Nou travay jaden ansanm. E ou wè sa tou. Ti gagè nou ansanm. Nou nan gagè a menm kote, nou toujou ansanm. Ti akasan ka meprizad nou ansanm. Anben, ban m di w yon bagay konpè. Sa k te gen ankò konpè? Bay konsèy fèt pou bay. Yo toujou di konsa, bay konsèy bon, pran konsèy enbesil li sòt. Men, se sitou sa m te di w pa t bon. Men de kisa w vle pale m menm mon konpè? Konpè, men sa m vle di w. Men sa m vle di w konpè. Kisa w vle di m menm? Parapò de jan peyi a ye la konpè, nou pa ka nan bagay nan laj ou, nan jan m wè w la, dayè ou kòmanse blanchi. Wi, natirèlman. E ou gen timoun k ap leve. Gade ou gen Kanje la, Kanje pitit mwen. Se kòmsi m adore l, e pitit mwen. Sa vre, li menm a ti nèg ou a, w a di nou toulède papa toulède. Ok, Bondye fè m byen kontan wè sa. Yo la blagè vre. Wi men, li manke met yon ti sik. Yo konn met sik ladan yo? E de pate ki gen ti sik baz. Ou ka fin manje pou 100 dola, ou retounen al pran 100 dola ankò. Ale, ale, ale fè. E, an palan de sa menm, kòman papa w ye menm, bagay sa yo menm, mwen pa ka wè w menm menm. Papa m poze wi. Papa m te al nan jaden la, m te kite l al nan jaden, m tou met kò m deyò, m gad kote m wè m. Kounya pou m wè w, gen bagay si m al aprann de ou la, oubyen m ap gade, avan m ap gade Dionel k ap montre m kote yo touye yon pakèt bsap. Ah wi. Ou konprann? Kounya la, si kounya m ap gade m wè e ou konpè, m ta wè ki lonje atè. Kaka, m ap gad de tèt zòtèy mwen. L ap fè m mal anpil. M konnen l ap fè w mal. Pito w wè, ban m di w yon bagay konpè. Mwen menm lè m ap pale a yon moun, a yon zanmi m, a yon zantray mwen, m renmen pale avè l pou l konprann sa m ap di a, pou l antre nan kràn tèt li. Demen si Dye vle pou l pa fè menm erè ankò, pou m pa toujou ap pale l. Men, m poko janm konn de kisa w ap pale. Vin dwat sou mwen, konpè. M ap di w. Alèz. Lè m di w la, w konprann. Si w konprann, ou pa vle konprann sa m di w la, ou pa vle pran l pou mete l, pou aplike l, sa se djòb pa w. Ou pa konn yon timoun piti gen dwa bay yon granmoun konsèy? Mwen, m di w sa, ou se kè m. Ou se boul grenn mwen. Wi. E menm mwa osi, wi. Kounye a w ap pale fransè. M ap pale avè w, w ap pase m nan betiz. E pa pale betiz. W ap pale fransè. Ou pa konnen m, pafwa m, pafwa tou lè m. Anben, kite m di w. Bon, ok. Bon, kite m di w. Lòt jou la, yo touye yon pakèt bsap. Menm moun ki gen zam nan men yo pa an sekirite. Nan lay ou yo, cheve w blanch. Omwen ou ta voye Kanje, si w ta vle fè yon bagay vre, paske mwen m ap gad sa k nan men w nan la a. Gen bagay m poko vle di. Talè, ban m di w konpè, san dekoupe pawòl ou. Sa vle di, pou m gen Kanje la, ou menm pou w ta gen Dionel, pou w ta voye bay a granmoun Pòtoprens manje l. Kounyela, li di w a tout kou l ap jwenn a papa w. Men ou menm tou, gen pa chita lakay ou menm. Mwen menm yo, yo m gen bouda chita menm. Ou tan wè sa. Ou pedal lòt bò pa jwenn mwen. Kòmsi w te konnen monchè. Depi w tande m di w ou genlè pa chita menm mwen. Ou pa menm bezwen mande m ankò. Men e konsa papa, fò n chache bay. A vle di la papa w sòti? Oubyen. Pa m al nan jaden. Ah, ok, ok, ok. Li te di l ap kwaze a papa w. Papa w ale tou? Bon, li te kite papa m lakay la, li te di l t ap prale men m pa konn si l ale. Ou konnen nèg ki renmen jaden li p ap pa ale. Men yoyo, a n ap fè la menm? Ah, enben, yon dènye grenn. W ap pale m de agranman. Agranman. Se nòmal. Kilè pou m voye w a granma? Si w gen yon pwojè, ou di w ap libere peyi. Epi w moute radyo, w ap fè pwogagann, w ap di men kilè w ap debake tèl kote, men kilè w ap. E nòmal pou ret tann ou. Konsa nou tout ap tonbe. Paske nou pa gen plan batay vre. Plan batay se sezi w sezi l pou fè l. Men w pa ka fè l pou advèsè w konnen. Men m ap di w sa konpè, konprann sa m di w. E 2004, pa 2024 non. Kòmandan Guy Philippe ou wè ki vin la pou delibere pèp la. E ki pran Bsap a la chaj. Ou konprann? Se pa pou granmèsi non. Sa vle di, ou konnen mwen menm se yon ansyen sòlda m ye. Ou pa konnen sa? Ou pa konnen m gen taktik militè? M konnen. Depi lontan m konnen w gen anvi pot zam. Depi lontan m konnen. E pa anvi pot zam nan, m chèf. Ou konnen m chèf, m pase plizyè taktik militè. Ou konprann sa m di w? Ok. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè, peyi ap delivre konpè. Ou tande sa m di w? Mwen nou menm, mwen m kwè nan tèt mwen. M pa pè, m pa pè pou tèt mwen non. Ou wè? Ou wè sa? Toutan sa la, m pa gen anyen m ka fè. Men sovè m mwen menm. Wè sa m pa, m pa, pa pè. Bon, bon m di w yon bagay. Ou wè sa nan men w nan? Pito w kite w pran a yon bon, yo pa kite w pran w avèk yon fo. Ah, sa se yon fo? Konpè depi wè m di w yon bagay, m di w li, m di w li. Deplase konpè, ou mèt deplase. Ah, ben, mwen, konpè, e pa yon pwoblèm m gen avè w non, men. M pa gen pwoblèm avè w konpè non, m di w deplase, e sa m di w. Ou wè jan w ye a, m santi. Paske se yon sivil ou ye, m di w deplase. Tande, m wè jan w ye a la, m santi tèt ou pa bon. Oh! Tèt sove lanmou pa bon? Non, sa nan moun an, wè, sa nan moun an tonnè boule menm yon chiko l pa ka tire. Bon, konpè deplase. Bon, m pral demoutre w, m pral demoutre w sa w di a, m ap fè w bwè dlo dyòl ou. Gad yon betiz mesye men yoyo e pou ou l te ye pou ou l te ye. Sa trè bon wi men sèl sa l manke yon ti sik. Gen rezon frèm a farine pou yo fèl tande papa. Si yo pat fèl a farine, a kisa pou yo te fèl? Men sa nap fè? Non m pa konnen, m chache ap manje bòs. Ou di m la? N ap fè isi tande men. Pa isi pou n fè, n ap fè nan gran chimen. Ann. Ou sot di a e sa wi. An, ou di sa pa ka tire yon chiko konpè? Mwen m tonnè boule m sa pa ka tire. An, m ap fè w bwè dlo dyòl ou tande. Mwen menm. Vin pale w konpè, vin pale w. Ou kwè l pa t ka tire? M ap pran kenè frekan isi. N ap respekte kòmandan sove lanmò, ou kwè l pa t ka tire? Ou wè M nan men w ap radote. N ap fè w kaka. Bon se pa mon konpè m te e rasòl m t ap tire nan mouda w wi. Alon besap sa mesye bon. N ap boule m nou menm besap. Ay! Nou pa pèdi batay. Chè Jojo e zanmi m ou ye jan n pale a tande frè m. E sa ye. Woy woy woy. Mwen m pa prale non frè m. M pa prale oh. Tifi sa m pè l frè m. Ou pè l? Bon m di w m pè l. E li menm ou di m lè w kouri a? E li frè m mwen m pè l frè m m pa prale non frè m. E li menm ki te fè konplo l te bat mwen avèk sè m nan. An! Li menm wi frè. Men sa n pral fè, nou pral krake manzè, e de gason nou ye. Frap gason a frap fanm pa menm. Nou pral demare. M ap pot tèt mwen ale, l pral panse piyay. Konn chak lè m wè l m kouri. Sa w di a e sa ye. Ou dèyè m devan. Ebyen pa gen pwoblèm. Tande m! Jan m anvi krake manzè menn. Rete. Sa l te fè pou mwen. Sa m di w, m pa di w rete la. Ok ale, ale, ale. Swiv. An! Mèsi Bondye. Mèsi tonnè boule men mwen k konn sa m pral fè w la. Ou panse e chak jou lè m wè w m kouri an? Ou pral wè sa k pral pase. Ou te vle pou e djab m ye? Kòman sa? Bon dèyè renmen avè m wap di m sa. Oh oh ti renmen w pa ka fè amou. Kijan pou m renmen avè w la? Kijan pou m renmen avè w la? Oh mwen m pa fasil non frè m. Wap di m ou renmen avè m oubyen poukisa w kanpe sou mwen la? Enben ou pa wè konn sa k pral pase la. Sa k pral pase? E fò ye? Ou panse e zwazo nan bwa m rele pou ou la, se ou ou pral tèlman pran bra la wap. Gad ki yon fanm pa bon mesye, ou dèyè renmen avè m. Bon lè chak lè m di w mwen m ou kouri piti piti pou bon e mwen k pou pa ta bon. Enben tann, tann, e ou pa ka fè yon pa la. Gad sa malandren sa li. Sa k pou fè m kouri a m poko wè l non. Men, men li, men li. Ou pral pran bra pou pa chape la. pou w ap fè konsa. Ou genlè panse menm bagay la l pa t fè. Pa menm bagay la. Jodi a se yon lòt bagay. Oh, bon, dat sa. E menm aprè si w pa tire revanch. Kòmanse bagay mwen tande.